représentants des partis politiques, des organisations de la société civile et religieuse, les membres du comité électoral, les partisans et sympathisants de ladite plateforme, les représentants de la presse parlée, écrite, télévisée et en ligne. Mesdames, Messieurs, et le 62e jour, ce jeudi 3 mars, mois de la femme, nous sommes ici présents à la mi-journée en signe de vie et de la continuité pour rehausser l'éclat de notre existence au sein de la communauté haïtienne d'ici et d'ailleurs. En ce jour historique que PLANAP a vu le jour un samedi 3 novembre 2012, dans le dessein d'apporter une nouvelle vision dans la sphère politique haïtienne, dans une société tant déchirée dans le tissu social haïtien. C'est dans cette optique que nous a fallu mettre sur pied cette structure politique dénommée PLANAP, Plateforme Nationale Entente Populaire. 10 ans de cela, 10 ans de combat à la recherche d'entente nationale pour faire face aux desiderata du peuple haïtien. 10 ans de dur labeur, 10 ans de plus, 10 ans de trop, face à l'obstacle de toutes sortes dans notre relation avec nos pays amis, Core Group, que dans nos déchirures entre nous et nos voisins. PLANAP di, mesdames, messieurs, assez. PLANAP di, mesdames, messieurs, assez. Enjerans plis enjistis bay plis krim, plis mizè. Nan sans sa a, nou reve nan PLANAP yon Ayiti san fòs kote. Jistis sosyal pou tout moun, ni moun anwo, ni moun anba. PLANAP di, twòp divizyon. Divizyon akouche regwoupman enperyalis san fwa ni lwa lakay nou. Divizyon bay krim transnasyonal. Divizyon bay esklizyon sosyal. PLANAP ap pwofite di, yon jou l ap jou ankò tout bon pou pèp ayisyen an. Espri Desalin pa mouri, li vivan. Espri Chalmay Peral pa mouri, li vivan. Fòk nou antann nou pou nou kase chenn divizyon enperyalis la. Pou n fini, PLANAP ap kore ak tout fòs li revandikasyon ouvriye, ouvriyèz yo k ap bay san yo nan faktori. E nou mande Leta pou l fini ak ensekirite ki blayi nan tout peyi a. Nou te siyen yon akò avèk Ariel. Kisa akò sa te di? Kisa k fè nou menm nou te apui nou vè apui akò sa a? Se paske Ariel te di l ap fè pwosè Petro Caribe, l ap fè pwosè tout masak ki te fèt anndan Pòtoprens. Il arrive que nou wè pa gen yonn nan sa yo nou wè ki arive fèt. Nou di tou, Ariel te di li t ap met fen, li t ap travay pou mete on fen nan ensekirite anndan peyi a. Jis pou nou te pèmèt ke te gen on asenisman ki te fèt nan peyi a, kote ke nou wè pwoblèm sosyo, sosyal anndan peyi an, pèp la pa ka manje, li pa ka voye pitit li lekòl, donk li pa ka sikile. Donk nou panse se sa Ariel t ap premye fè anndan peyi a. E nou gade jounen jodi an, pa gen youn nan bagay sa yo ki respekte. Nou di ke sèt kesyon eleksyon ke Premye Minis Ariel ap pale, nou di se yon bagay ki nètman enposib. Paske ou pa ka fè eleksyon nan sitiyasyon konsa, nan sitiyasyon ensekirite, kote kòman yon moun pral fè kanpay anndan peyi sa pou di ou pral nan eleksyon. Dezyèmman, fò mete tout moun an konfyans, fò tout sektè an konfyans, donk pou yo patisipe nan konsèy elektoral, pou yo fè eleksyon. Donk, si pa gen jan de bagay sa yo ki rezoud anndan peyi an, eleksyon p ap janm posib pou fèt anndan peyi a.